Bonjou, bonswa tout moun, byenvni sou chanèl Jean Febe a pou yon lòt videyo. Donk nan videyo sa nou pral pataje avèk ou kèk imaj ak enfòmasyon e sa yo tris anpil. E gen yon gwoup nan popilasyon izrayelyèn nan ki kap manifeste kont Etazini men an favè Poutine, an favè Poutine sa vle di se yon pati nan alye nan peyi ki se alye ameriken. Paske la Israël se yonn nan peyi ki se alye ameriken, donk kap manifeste an favè Poutine. Donk sitiyasyon. Yon lòt kote, nou genyen prezidan Ikrèn nan ki te adrese l avèk prezidan Joe Biden e pa rapò avèk enkyetid ke l genyen sou kesyon Ikrèn e Larisi a pou jan Larisi ap malmene Ikrèn. Donk yo toujou panse, asavwa Polòy, Polòy toujou panse ke a nenpòt enstan Larisi kapab anvayi l e fè l menm jan ke l ap fè Ikrèn nan, e se youn nan rezon ke prezidan l te adrese avèk Joe Biden ki ta pral bay yon repons ki an favè prezidan Polòy la. M panse ke nan videyo sa a, nou pral genyen dènye enfòmasyon sou repons ke Joe Biden te bay. An nou gade kòman e sa te ye nan Ikrèn, kòman e ke Larisi ap bonbade Ikrèn avèk misil. Mezanmi, sitiyasyon an pa fasil ditou pou Ikrenyen yo, paske vil yo prèske ap detwi konplètman. Вот и всё, отработали. Lè jan de bagay sa yo ap pase konsa, y ap lanse de misil konsa, m panse ke pa gen pyès moun k ap epanye. Ni sòlda, ni sivil, ni konstriksyon, tout nèt ap detwi paske pa gen moun ki epanye. Mezanmi, sitiyasyon an pa parèt bèl ditou. Ameriken te reponn prezidan Polòy lan pou l fè konnen ke gen yon atik ki se atik 5 nan trete sa a ki se OTAN an, ki pa pèmèt ke a oken lòt peyi ta atake yonn nan peyi ki fè pati manm l'OTAN yo. Depi ou atake yon sèl la, tout plis pase 30 peyi ki fè pati trete sa a ap anvayi w. Donk se sa pou tout peyi konnen e se sa k fè tou Lapolòy li menm li plizoumwen santi ke li gen li an sekirite malgre yo konnen vwazen an li pwisan anpil. Se te yon plezi, se te Jean Febe ki te avèk nou pou enfòmasyon sa yo. N ap retounen pou yon lòt videyo.